Sa rive, sa rive a 2 repriz ke live lan koupe sou nou. E san atann, so, e paske nou konnen jeneralman se 2 zè de tan nou fè e 2 zè de tan gentan pase. 2 zè de tan gentan pase deja. So, m pa konnen èske Gracia ap tounen paske nou konnen misye gen bagay pou l al fè. E èske misye gentan fin repete, m pa konnen. Men jan n di an, e si misye pa tounen tou, nou pa ka plenyen paske nou konnen se chak 2 zè de tan, e se 2 zè de tan nou fè. E Billy USB e tout lòt moun yo tou. E m panse nou sot gen vrèman, nou sot vrèman genyen yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl ti pale la. E nou sot vrèman gen yon bèl ti pale. E jan m di nan, si Gracia pa tounen tou, nou pa ka plenyen paske jeneralman, se 2 zè de tan nou fè. Eben, si nou di fò l tounen, se... Eben, sa pou nou fè. E Ti Richard 75, mèsi anpil. Mèsi anpil. E nou konnen sa pou nou fè, se tag misye pou l tounen. E sinon, se yon lòt bon. Yeah, oh, a misye la, misye la, misye la, misye la, misye la, misye la. Misye la. E misye la, misye la, paske jeneralman, e 2 zè de tan nou fè. Mennen tèlman mennen pawòl nou pa menm e gen tan pou nou bare menm. Yes, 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 yes. Moun yo ap enjoy tou. Yeah, fò ale. Internet la bay ti pwoblèm. Yeah, fò ale tou. Yes. Men, gon moun ki di twazyèm nan ta sipoze istwa ki te pase Okap la. Man, ta te Okap, pase Okap. Yeah. It's okay. Kite l mache. Kite l mache? Yes, I. Ebyen, an bon bagay la. Sa, gade. Sa k pase m Okap la pa pi grav ke sa m pa vle di an. Ok. M poko pare pou m di l. Ok, men li gen rapò avèk mizik, li gen rapò a djaz, li gen rapò a pwomotè. Yeah. Men m poko pare pou m di l. Ok, ok. Men sa k te pase Okap la menm? Hein? Nan, Okap la m pale de li deja. Men sa pa, sa fè pati de, nan de m di an, lè Zenglen kite m Ayiti. Ah, ok, ok. Yeah. Ebyen, ann avanse, ann al nan 3 bon bagay yo pou m ka voye w ale menm. Yo, 3 bon bagay yo se an Afrik. 3 bon bagay se ke m fè Afrika Mass Konpa, m fè yon rap tounen an Afrik. Premye bagay la se m fè yon rap tounen an Afrika Mass Konpa. M fè Togo, m fè Benen, m fè Kotdivwa. Sa se yon bagay anraje. Zenith avèk Zenglen, avèk Mass, avèk Zenglen. Zenith avèk Zenglen. Channmas Zenglen. Channmas, Mass Konpa avèk Akon. Yeah. Ok. E men, se pèfòmans yo ki atire w, ki make w konsa, di jan piblik lan akeyi w? Yeah. Pèfòmans yo, sa k te fèt yo, jan l te fèt lan. Sa ou nivo w timid menn? M se yon nèg ki timid. Paske, yo, mwen m raple m on lè w ap antre nan mizik an foli. Anpil fwa, gen moun ki pa konprann sa, m se yon nèg ki timid anpil. Anpil moun p ap kwè sa. Bon, anpil moun pa konnen si m timid tou, but. An moun p ap kwè si m timid, m timid anpil. Men moun konnen m konnen m timid. Ki teknik ou fè anvan w monte on stage? Kisa w di tèt ou? Èske se bwè w bwè? Èske se fimen w fimen? Èske se yon lesiv ou kouri al pran nan kwen an? On moun gentan ban w yon grenn lesiv? Monchè, fimen, m konn marijuana depi lè m te gen 14 an. M konn marijuana depi lè m te gen 14 an. Men m pa janm fimen pou m chante. M poko janm fimen pou m chante. M poko janm fimen mwen pou m monte stage. Ok. M ka fimen lè m fin chante. Ok. Yeah. Jounen jodi a, se yon efè de mòd, anpil moun ka wè l konsa, tout moun ap fè live, e gen yon pakèt gwo djaz ki fè gwo bout tonton live. E m pa konnen èske gen live ki make w nan live ou wè deja yo. Si w ta pran 3 live ki make w. M pa gen 3. Konbyen w gen? M se yon nèg ki real menm. Fantom. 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 Paske nan moman misye t ap fè live lan, misye te pran koz mete sou do l. Ou te ka wè l nan figi misye. Ou te ka wè enèji an, ou te ka wè l nan vibe lan. Ou te ka wè l, misye fè yon live, a chak mizik misye pale, chak mizik li misye fè yon mesaj. A chak mizik misye pral jwe, misye eksplike mizik lan. M ta renmen wè yon live konsa ankò, m ta renmen wè l, m toujou ap gade l, m toujou enjoy li. Epi nan yon moman kote kòmsi te gen yon tweet ki te fèt ki di konsa ke yon rapè pa ka fè 30 minit Epi misye pran rap la, l mete sou do l. Epi misye pran koz la. Epi misye di yo, e mwen k papa a. Yo, epi misye blayi, lòt moun yo ka vin fè tout sa yo vle dèyè a. And I love it. E m gen respè pou li. Èske se pa paske w wè, èske se pa paske w wè w nan misye? Bon. Nou gon pakèt ki sanble nan peyi a. Nou pa ko vle rasanble, nou anpil sanble. Paske jan m di w la. Lè nou pran san nou, lè nou pran tan nou, lè nou konprann, lè nou rasanble, n ap fè sa nou dwe fè a. E n ap fè sa nou dwe fè a. Nou gen pou n fè sa nou dwe fè a. Nou tout ki sanble, n ap rasanble kanmenm yon jou. Ok. Apre Fantom nan, kiyès ankò ou wè? M renmen dènye Roody Boy la. Ok. Yeah. That's it. Men kounya la, e Mass Konpa, kijan li pral parèt la nan mitan tout sa k fèt yo la? Bon. Sa m renmen yo, m aprann de yo. Fò m depase yo. Ok, ok. E si n ap, e si n ap, si n ap. Konsa tou m gen, sa m renmen yo, m aprann de yo. M kopye yo, m aprann de yo, m gade yo. Tout sa m renmen yo, m aprann de yo. Sa m renmen yo, m aprann de yo. E m si ke m ap m kopye ladan yo tou. Ok. Nan fon yo, nan fon yo, pa nan fòm yo. Ok. Nan fon, nan fon, nan fon. Nan dimansyon Show Fantom nan. Nan dimansyon ou ka rejwenn mwen la, ou ka jwenn nan show pa m nan le 24, ou ka rejwenn mwen, ou ka rejwenn yon Fantom lakay mwen nan dimansyon. Ou ka jwenn yon Roody Boy nan dimansyon. Paske ou konnen. Men, etan done kòm se de tandans ki pa menm bagay, men li gen dwa, ou ka pa parèt pou fè balans lan. Men nan dimansyon show sa yo. Paske ou konnen, e mwen renmen jan w pale de Fantom nan sitou paske mwen te la e mwen te host li. E fò m di w te gen anpil enèji e anpil emosyon anndan an paske misye pa t gen dwa a lerè. Si misye voye tete kòm si e tout kòz la ki te tonbe tou. Ou konprann? Men jounen jodi a, ou gen 25 an, ou gen 25 an karyè sou do w. Yeah. Yeah. 25 an karyè sou do m. 25 an karyè, 25, 25, 25 track. Li ta sipoze 25 track, men p ap gen tan pou 25 track. Paske li pral la 100, ou konprann, nan men di l p ap la 100. Men m panse apre chwa n a repale ankò pou nou gade ansanm. Ok, ok. Apre chwa n a gade, apre chwa n a repale ankò pou nou gade ansanm. Epi, pou nou gade. M pa kwè w ap renmen tande m non, paske m se yon nèg ki kritike di. Si w tcheke sou mwen, y ap di w m kritike di. Bon, depi se pou le de m menn, m ap renmen l. Sa se mwen m se yon fighter m ye. Paske lè yon nèg kritike m, lè w kritike m m avanse m renmen l. Men si w kritike pou detwi m menn, m di shit, ou fou. Sa se yon lòt bagay. Men si w kritike m kòmsi yo blan, but yo, kritik se yon gwo bagay. Kritik se yon bon bagay. M pa janm pè moun ki kritike m. M pa janm pè moun k ap kritike m. M kwè nan moun ki kritike m. E m plis kwè nan moun ki kritike m se moun ki bat bravo pou mwen. Yeah, pou moun nan kritike w, fò li pran tan. Wè, on nèg, wè m fè on bagay, ou bat bravo paf la. On nèg kritike m. M pote plis atansyon a nèg ki kritike m nan. Paske nèg ki kritike m nan ka wè plis, se yon rekil li pran. E li ka plis bezwen ede m ke ou ki bat bravo avan. Li ka ban m plis limyè, nèg ki kritike m avan. Kritik se flè. Ou wè kritik, on vrè kritik se yon flè li ye. On vrè kritik se yon bagay pou adore. On nèg k ap kritike, on vrè kritik se yon bagay pou adore, se yon bagay pou nouri, se yon bagay pou renmen, se yon bagay ki ede w, se yon bagay pou fè w grandi. On nèg k ap kritike w, lè yo kritike w, se bèl bagay li ye. M pa pè kritik. Men m inyore anpil lòt kritik tou. Gen lè nèg di m inyore l, m inyore l. Men gen nèg ki kritike m ki fè m reflechi. Gen nèg ki kritike m ki avanse m. Gen nèg ki kritike m ki fè m grandi. E jodi an, sa m ye jodi an, se kritik ki fè sa m ye jodi an. Non, mwen, se sa ki gen an Ayiti, youn nan gwo pwoblèm ki gen an Ayiti, nou ekspè nan tout bagay. E pou se yon kritik, se aprann pou aprann li, se pa kòmsi ou rete pou bon plezi, pou deside kritike. Ou konprann? E sa fè yo di m gon nèg ki nan team ou, se yon moun mwen gen anpil respè pou li. E se yon moun mwen renmen gen nan deba tou, ki rele Johnny Silikou. Sa vle di ke, e m pral kontan pou m chita, pou m ap gade. Paske apre sa nou ka fè kòmantè apre, paske lè mwen m a Johnny Silikou k ap pale mizik, oubyen n ap pale, n ap pale art, se pratikman yon lòt bagay. So, paske youn nan premye gwo kritik mwen te bay nan anpil show yo, se afè limyè yo. Paske nèg yo gen tandans, depi yo met limyè sou stage la, epi sa vle di e bagay la bèl. Men jeu de lumière la tou, pou li gon jan pou l fèt. Ou konprann? So, se sa nou pral tann. Klè. So, an kèlke mo, si n ap dekri E si n ap dekri live Mass Konpa k ap vini an, e lè l ap yon Mass Konpa, Zenglen, epi Djakout, oubyen l ap jis Mass Konpa e a 100 pou 100? Non, My Way. My Way. Li di l deja, My Way. Cho a di tèt li deja. Paske ban m di w men, kote m ye la, fò m gon kote m te kòmanse. E jan m te kòmanse a enpòtan pou mwen. Se sa k fè m konn kote m ye, ki pral mennen m kote m vle ale. Paske si m pa pase kote m te kòmanse a, ou konprann li, m p ap ka konn kote m vle ale a. Jounen jodi a, Gracia Delva gon bagay li bezwen, li gon objektif, li gon rèv li gen nan mizik toujou? Still. E kisa l ye? Konpa dirèk devan, konpa dirèk kote l dwe ale a. Menm si se pa mwen ki pral mennen l kote l vle a, men m ap fè pati de moun k ap bay moun nan men an kanmenm pou mennen l kote l ale a. Paske mwen, m konnen m kòmanse yon bagay. E yon bagay m kòmanse, yon travay ke m fè. E fò gon nèg ki depase sa m fè a. Fò gon nèg ki rive, menm jan moun t ap mache menm jan avè m, moun t ap pale menm jan avè m, moun t ap abiye menm jan avè m, fò gon lòt nèg ki fè plis ke sa. E nèg la, l ap rive, li la. Nou poko wè l. Men, enben, sa vle di ke objektif la. Li ka jèn, li poko wè l, men l ap vini, li la. Objektif la se pa yon Gracia Delva, du genre etant que chantè oubyen lead singer, men se pito yon moun ki ka kanpe tankou yon operatè kiltirèl oubyen yon moun ki ka kanpe. Paske ou sot di yon bagay la ki enpòtan, se ke mesye pa vle bay plas yo a. Ou konprann? Kounye a la, pou nou fini, apre espektak sa, kisa moun yo ka atann avèk Mass Konpa? Album Mass Konpa. Apre espektak la, se album Mass Konpa. K ap gen 11 mizik sou li. Ok, album Mass Konpa, se sa moun yo pral obsès de Mass Konpa. Epi nou swete ke epi a ouvè, tout bagay anfòm, ke tout moun pral enjoy James dirèk. Mass Konpa pral jwe live, men sa se album nan, next pwojè nou se album nan. Ok. E nan konbyen tan ankò w ap fèmen karyè w etanke chantè? Never. Alò, sou ti baton, depi w ka kanpe sèlman w ap chante. Never. Men m genlè m pap titilè. Ok. Nan, si jodi an, si jodi an, demen maten, m jwenn yon chantè m pap titilè ankò. Men m pap fèmen karyè m, m pap titilè. M pap gen responsablite chantè Mass Konpa. Men m ap chante, men m pap janm fèmen karyè m. Ok, ok. Never, never ever. M pa ka fè Bondye sa. Le jou m ta di m fèmen karyè m, m fè tèt mwen mal. Yeah, yeah. E m di w sa deja son chwazi w ye. E, bon, e kounye a la, ou gen chwa e pou al nan Klass oubyen ou gen chwa pou ale nan Zenglen, kote ou prale? Nan youn. Mwen pral nan youn. Ou oblije chwazi swa Klass oubyen Zenglen, ki bò ou prale? M t ap tou mouri. M pa t ap fè yon chwa, m pa t ap fè youn ladan. E poukisa? M t ap just di m p ap chante ankò. Poukisa? M t ap just di m p ap chante ankò. Sa vle di ou pa gen pou, menm si yo ta vle w fè w fè yon lòt albòm avèk Richie, ou pa prè pou sa? Si gen gwo kòb ki vle met deyò nan moman, hein? E pa, 100 kòb, byen vit. 100 kòb? 100 kòb. Pou plezi, 100 kòb pou plezi, pou jenès lan. Kòmsi pou Richie di moun yo men sa li a, se Richie li ye, se mwen li ye. Men yon gwo djo, men yon bèl koup, men, men, Ou fè tout cheve m kanpe, men. Yeah, men yon bèl koup, kòmsi Nadou. Se 100 kòb la ki plis make m, apre 20 an, kòmsi Nadou, apre 20 an, apre 20 an, apre 20 an, nou fè 5 dwèt, jodi a apre 20 an, 2020, yo remele, jodi a, nou di nou fè yon lòt bagay ankò, pou next jenerasyon an, pou next 10 an, paske nou la, nou pi gran pase yo, men nou la, si nou la, fò nou fè bagay pou yo, si nou la, si l vini pou m fè yon remele, pou m chante yon mizik avèk Zenglen, ak Richie 100 kòb. Si kòb la vini, m ap fè l. Kòb la enpòtan. Men si l vini tou, se mwen a Richie pou ki fè l antre nou, nou de a nou dakò, nou di n ap fè yon bagay, n ap fè l, m pa gen pwoblèm a sa. Bon, mwen, si misye pwopoze. Richie, kounye a, chante a Richie, antre nan studio a Richie, chante kounye a, kounye a, 100 kòb a kòb m ap fè l. 100 kòb wi kòb m ap fè l. E si yo rele w kounye a, ou gentan prè deja? Deja. Deja. E ki konpreyansyon de rap? E rap kreyòl la? Yo, rap an jeneral, mwen, m son fanatik rap. Paske rap se, se yon fason pou di sa k ap pase pou yon rapè, li di byen vit, li eksplike sa l ap di a byen vit, yon gran rapè. Byen vit, byen vit, pra, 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 nan 32 ba l di tout sa l gen pou l di. San solo, san gita, san gwoup, san anyen. 32 ba, pa, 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 yon gwo rapè. Yon gwo rapè. Pa, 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 paske mwen menm se yon West Coast mwen ye. Mwen menm, mwen menm se nèg West Coast m ye. Mwen se deep man, nèg, se rock, mwen West Coast man. Gangster, gangster, real gangster, mwen E rap se yon mizik revolisyonè ke li ye, ki di egzakteman sa k ap pase nan zòn nou. Men jodi a, youn nan pwoblèm ki gen nan rap kreyòl la, se ke Tupac, lè w fin pran nèg ki la kounye a yo, yo fè ti flannè, yo fè de bagay. Men kanmenm genyen ki deep, genyen ki bon. Men rap kreyòl lan, gen anpil nèg k ap pale de geto a, gen anpil nèg k ap di de bagay, men y ap chante l, men e pa vre. Yo pa viv li. E pa sa li ye. E pa viv li. E pap la se viv pou viv hip-hop la. Se pa chante pou chante l. Kòmsi se blofè yo ye. Kòmsi se blofè yo ye. Kòmsi yo pa vrè getoman vre. Kòmsi m ap, kòmsi yon bagay ki gen nan anndan geto a. Bagay la pa gen danje men. Nou pa oblije fèt pòv pou n mouri pòv. M pa oblije fèt nan geto a pou m mouri nan geto a. Men, ou konprann sa m vle di an? Men pandansetan, men m pa ka itilize geto a tou pou m chita sou li, m rich sou li. Epi kòmsi m ta di w, epi sans geto a m ap pale l mal. E tankou m ta di w, on nèg ki dread, ban m di w yon bagay, gon pakèt nèg ki dread epi k ap pale on nèg ki fimen marijuana mal. Kòman w fè ou dread w ap pale on nèg ki fimen mal? Ou dread, Ou kòman di wap prete, wap prete mesaj mwen nan geto a. Pandansetan, ou pa janm, ou pa janm, ou pa janm chita pou ap separe yon pate a 4 nèg kap manje yon pate. Se 4 nèg ki chita kap manje yon pate. Nan geto a, lè n leve le maten, 4 nèg ki manje yon pate menm. Nou pran yon kola kouwana nou ka. Nou fimen yon jwe marijuana nou 4. Menm si l pa oblije rete konsa, men se yon reyalite l ye. Men se yon reyalite li ye. Men, ou pa ka vin nan, ou pa ka vini pou di m w ap pote pawòl la pou mwen, oubyen w vin chèf mwen, epi kòmsi w ap pale m mal. E tankou kòmsi m ta di w, sa m rayi yon nèg ki dread, epi kòmsi m ta di w, m rayi yon nèg ki dread, epi li rive, oubyen li sipèsta, oubyen li chèf, oubyen li whatever, epi li rive yon kote yo di l, bagay sa yo, pale sa, men, m pa konn fimen, m pa konn bwè. Yo. Bon, si w pa konn fimen, kijan w fè ka pote mesaj mwen menm ki nan geto a? Menm si la m ka toujou gon dezakò, paske se M pa di w pa gen dezakò avè m. Yeah, paske sa m ta pral di w, se ke, sa m ta pral di, se ke tout moun trese cheve, tout moun gen, gon diferans ant yon dread avèk yon locks. Sa se youn, pa egzanp, mwen menm mwen genyen locks, men m pap dakò moun rele m dread oubyen dreadlocks, paske dread la gen yon kote li sòti. Sa se youn. Dezyèmman, le fè ke, se vre ke locks yo sòti avèk mouvman rastafaris lan. Sepandan, se pa tout moun ki locks ki se rasta. Paske otomatikman ou rasta, fòk ou aksepte sa yo rele la sacralisation de l'herbe, sa vle di ou rekonèt ke bòz se yon bagay, se yon zèb sakre, e fòk ou rekonèt yon moun tankou Haile Selassie. Konprann? Men gen de se de nèg ki jis fè l, men ou pa konn si nèg la se yon rasta, si se yon fashion, si se yon anyen. Sa, sou dread fashion, e sa m ap di w lan se ke yo eksplwate nèg lan. Kòmsi gon eksplwatasyon ki fèt anndan geto a, nan dread, nan rap lan, ke m pa renmen. Sa vle di ke kòmsi Nadou, sa m pa renmen kòmsi Nadou. Banm di w dènye bagay ankò fini, ou pa ka dread pou ta fashion, rezon paske dread la make rebèl. Se yon revolisyon. Depi w pa rebèl, ou pa ka, ou pa ka, ou pa. So, paske se yon antikonfòmis ou ye depi w gen ou dread. Ou konn poukisa m pa janm dread? Ou konn poukisa m pa janm dread? M pa vle dread fashion. Ok. Paske natirèlman m se yon rebèl. Si m al dread, m ap anraje nèt. Ki fè m pa dread. Èske w konprann sa m di w la? Si m konprann byen, ou di youn nan gwo pwoblèm ou gen avèk rap kreyòl la, se ke nèg yo pa konsekan a sa y ap di a, y ap chante yon bagay nan mizik yo, men tandi ke sa y ap viv la, se yon lòt bagay. M pa p antre nan yon bagay, men pou mwen, pou mwen, Pou mwen, m pa p antre nan bagay, man. Pou mwen, gen bagay m pa p antre ladann. Gen bagay m pa p antre ladann. M pa p antre la. M pa p antre nan rap kreyòl la. M pa p antre la. Paske rap la se yon bagay tèt, se yon bagay. M te gen bif deja, yon gwoup nèg deja. Gwo bif. Pa wè kounye a, m ap pale w bagay 2006. Bagay 2006, 2007, gwo gwo bif isit Ayiti. Avèk yon gwoup nèg deja nan rap bagay. Gwo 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 bif. Men m pa m pa rantre ladan l ankò, m pa menm bagay la. Men, pou mwen, pou mwen gen 2, pou mwen gen 3 rapè. Kiyès yo ye? Men m p ap site non yo. Non, m p ap site non yo. Fantom avèk kiyès? Ki lòt 2 yo? M p ap site non yo. Sa vle di ou dakò Fantom nan se youn nan yo? It's the best. Ok, dènye kesyon nou fini nèt. E gras a apre sa ou te mèt fèmen ou ale. Yo, yo, ou konn sa k pase? Yo, se pa, men, on nèg tankou Fantom, lè m di it's the best lan. Men, li pa, pandan m di l the best la, men li pa Fantom pou kont li, Fantom pa ta ka Fantom pou kont li. Barikad an jeneral se yon gwo band, se yon gwo gwoup. Ok. Barikad se yon zenglen. M se yon nèg ki viktim nan yon pakèt bagay, tankou Rock-Fam, Rock-Fam m renmen Rock-Fam. Rock-Fam, nèg yo, m kole a nèg yo, mafya, Rock-Fam, lè m fèk rive isit. E nou jwe anpil tou. M jwe anpil, nèg yo fè, nèg yo fè, nèg yo fè, nèg yo fè video a machin mwen, Cadillac la, nou bay, yo, nèg yo bay, men, men, men nèg yo se East Coast yo ye, men, men Barikad se West Coast. E mwen m se West Coast m ye. Ou ye. M pa konn si w konprann sa m di w. Nèg ki pa konn rap pa konn, nèg ki, gen nèg ki pa konn rap. Ki pa konn, m pa twò fò men gen de bagay m konn. Men, men m se West Coast m ye. Men m sonje gon lè m fèk antre isi an 2003, m pral jwe yon bagay lycée Marie-Jeanne, Katafal pot pou mwen. E mwen kontan Katafal deja nan lavi m. Epi m te abiye yon ti kiz wouj. E sa m ta pral jwe, m kwè, ant lycée Marie-Jeanne, lycée, epi m ta pral jwe, epi m gen yon bout pantalon wouj, yon ti kiz. Bagay lontan m ap pale w la, 2004, sa m fèk antre isi. M renmen gwoup la. E, men, Barikad, men sa k ap pase la nan Barikad la, so, m pa twò renmen l, ou konprann. Men m panse ke gon bagay ki ka fèt, gon bagay ki dwe fèt. E sa k ap, wout l ap pran la, se pa bon wout lan, ou konprann. So, lè yo ka jere sa. Sa vle di ou pa twò renmen Fantom ki di li bay Barikad la poze a. Paske mesye m konnen ou te sipoze fè yon live nan debi mwa dout lan. E sa se pandan m te m tande l pandan m t al Ayiti dènyèman an. E men aprè, tout suit aprè Fantom kanpe li di ke li menm li bay Barikad la yon poze. So, èske ou panse san Fantom Barikad pa ka toujou kontinye egziste? Bon, Barikad egziste san Kafatal. Sa se Barikad ka egziste san Fantom. Men, Fantom. Ou pa gen Katafal, ou pa gen Fantom, ou pa gen Dejavou. Yo, Barikad egziste san Katafal, men Katafal pa la, men Fantom la. Men nou ka antann nou. Se nan antant la tout nan dyalòg, mwen m toujou la pou antant. Men dèfwa tou ou pa konn sa k ap pase a. Ou pa ka kouri pale nenpòt ki jan. Paske ou pa antre, gen de bagay, nan yon gwoup gen bagay ou pa di nenpòt ki bagay. Paske mwen menm, m konn, mwen menm, m pran yon egzanp, moun ap gade mache Zenglen, moun ap gade Zenglen anraje. Moun wè m devan djaz la, m anraje. Men m pa happy, anndan m, m pa t janm happy. M pa janm kontan nan Zenglen. M fè 3 zan nan Zenglen, m pa janm kontan. Sa w di a l ap difisil pou m kwè w wi. Paske kòman ou ka fè ba moun ou kè kontan, kòman ou ka fè pou bay pèp la enèji kè kontan pandan w pa kontan ou menm? Men misye ko, men m son chwazi, men m gon misyon. Sa vle di ke jodi a la, pa gen ki di m sou manje. Men w chwazi vin a 4 è, a 5 è vin fè emisyon sa. Ou ka gen tout pwoblèm ou, pitit ou ka gen pwoblèm, madanm ou ka gen pwoblèm. Men ou fè chwa emisyon a 4 è, gon lè w bay moun yo, gon lè moun yo espere fè w vini. Whatever pwoblèm ke w genyen, ou ka gen pwoblèm bil ou pa ka peye, machin ou ka gen pwoblèm, ou ka gen pwoblèm machin, ou ka gen pwoblèm gaz, ou ka gen tout pwoblèm, men fò w vin a lè sa. Paske se chwa sa w fè, pa gen moun ki te di w fè chwa sa. Non, men pandan w ap pale de dyalòg la, gen de se de bagay ki gen dwa pa ka fèt, paske mwen panse ta fò ta gen anpil dyalòg gen lè pou ta fè, pou ta fè yon kolaborasyon avèk Arly. Kiyès, mwen menm? Ou menm avèk Arly. Non, non, pa gen twòp gwo bagay ak mwen avèk Arly, vrèman. Paske m pa kwè lajan, m pa kwè lajan ka fè kolaborasyon sa fèt. Kiyès? Lajan pa fè tout bagay yo. E pa lajan bagay yo vre. Lajan pa li k bagay yo. Lajan se dènye bagay la. Ok, kisa w panse ki ta sipoze fèt pou gon kolaborasyon Gracia Arly? Mwen avèk Arly? Bon, m pa konnen, kòm Arly se yon maestro li ye, men m pa konnen si misye ka yon kolabo, kisa n pral chante la? Oh, nou fè yon plak ansanm, yo remele volume 2, men se avèk Arly nou fè l fwa sa. Avèk Arly. M pa konnen. Men misye pa fè mizik nan stil mwen menm. Oh, kòmsi w gen stil mizik ou pa ka chante? Kareman. Ah, ok, ok. Paske se nenpòt nèg, banm di w, on nèg, on nèg ou pa konn tout sispann. Sa pa egziste pou on nèg kòmsi li ka fè tout bagay. Nenpòt nèg ou di l ap fè tout bagay, sou blòf li ye. Sou blòf, sou blòf. Tout nèg ka fè tout bagay, sa k fè m di w fò w fè on chwa. Mwen m fè on chwa chante konpa dirèk. So, ou pa, mizik misye fè yo ou pa santi yo konpa dirèk, se sa? Non, m pa di yo pa konpa dirèk. M pa di, paske oh, misye fè de gwo mizik, ann di tankou konpa dirèk, yon mizik tankou m ka fè yon gwo fot. Yon mizik abò, abò se konpa dirèk. Men kòm misye son kòm misye son pwodisè, son maestro, men abò e pa stil mwen. Malgre se konpa dirèk li pa stil ou? Non, li pa stil mwen. Ok, kòman w defini stil Gracia? Gen mizik m pap chante, gen mizik si w ban m chante l, m pap chante l. Gen mizik m antre nan studio m ap reve, m gade l, m tande l, m ap di yo blan, e pa stil mwen, e pa mizik mwen. M pap chante l, m pap bèl ladan l, m pap alèz. Kisa ki stil ou? Li pa nan rans mwen. Kisa ki stil ou? Kisa ki stil? Kòman w defini Gracia? Non, e pa stil. Non, chak, tout chantè menm gon range, gon oktav. Oh, ok, ok. Ok, ok. Yeah, gon range, si li pa nan range mwen, li pa nan oktav mwen, li pa, se pa nòt mwen, se pa kote m alèz, m pap chante l. E, depi w pa wè bèl ou ladan l, ou pa pral ladan l. Men m pa, sa m pral fè ladan l? Ebyen, ban m fini non, paske fò m kite w ale. Dènyè kesyon an, dènyè kesyon an, ou sipoze fè yon dream team konpa dirèk. Lè m di w dream team konpa dirèk avèk 2 gita nòmal, konprann, e avèk bout bas move, avèk gongis ou, avèk tanbourinè w. Men sepandan, e devan, fò w mete 2 chantè avè w. E banm lis la. On dream team. M ta ekri lis la, m pase m gen enpresyon m konn kisa w pral di. Kote banm chache pou mwen si m pa jwenn sa pral. Pito fè lis la. Pase si w si se mwen ki fè lis la, m ap di w bon san menm. Ebyen ale non, avanse, avanse. Si se mwen ki fè lis la, si se mwen ki fè lis la, m ap bliye yon bon grenn. Ann kòmanse dèyè a. E kiyès ou ta pran kòm tanbourinè? Tande, si se mwen ki fè lis la, m ap bliye yon gwo tanbourinè, m p ap fè l. Non ebyen ale, se w ap pran feeling li ye. Non, m p ap fè l non. Se tout yon peyi ou pral reprezante la. Hein? Ah. E tout yon peyi ou pral reprezante. Tankou peyi a, tankou m pral reprezante peyi a, bagay sa non bagay. Monchè. Nan mwen dèyè a. Gen pwoblèm man. Men, ou konn sa k anraje man? Ban m di w bagay. Ou wè si w pa reprezante peyi a la, nan konpa. Gon ekip nèg la ki pa aktif, gon ekip moun la, se pa yo k ap jwe tout tan chak jou. Ou pa ka fè yon seleksyon san yo non man. Si w pa louvri yon konpa, se konpa. Ok, m ap ba w. Ban m di w bagay, ban m di w bagay serye. M m pa fè l piti. Ban m di w bagay serye man, ban m di w bagay serye man. Si nèg yo mouri, yo mouri yo la, m pa ka pale. Yo, y ap jwe man. Se pa fè yon bagay serye kòmsi pral reprezante peyi an man. Gwo bagay. Gwo bagay kòmsi Fabrice la, Keke la man. Sa k fè m p ap fè lis lan man. Si Fabrice Rouzier la man, Keke la, m pa ka pase m de yo non man. Mwen ou ka fè afè pa w. Nèg ap fè afè pa yo, nèg ap fè afè yo, y ap trip, y ap bagay, y ap jwe, y ap fè kòb, y ap enjoy, y ap fè de bagay. Men, se fò bagay serye man. Si Keke pa la, m ap chache, m ap chache nèg. Fabrice pa la, m ap nan bagay man. Men si Fabrice la, wè Nicky sa fè m. Nicky se kè m. Se sa k fè m pa vle fè lis lan. Mwen pa pran Nicky. Mwen pa pran Nicky. Mwen menm tanbou m ap bò. Men kanmenm, men ban m di w, men ban m di w. Tande, m t ap pran Nicky men kanmenm, men Fabrice la men m t ap reflechi. Wè Nicky se kè m menm. Yeah. M pa konprann. Sa k fè m pa vle fè lis la paske m pa vle Ok, nou ta pran Fabrice kòm maestro. Nou ta pran Fabrice kòm maestro. Klè. Ann ale, ann kòmanse dèyè a. Dèyè a, kiyès ou ta met dèyè a? Gen pwoblèm menn. Tanbourinè, ann ale nan tanbourinè. Bon, se mwen ki t ap fè l pou abitid, moun m abitye, Richie, ou konprann. Tanbourinè? Tèt chaje. M t ap pran Ti Wes. E Alex Nozil tou. Yeah, yeah. Gon Alex Nozil. Pwoblèm. Ou konnen, m konnen w renmen Choupit, m konnen w renmen Choupit Jacquet. Wè, mwen renmen Choupit, Choupit pa la, Choupit la, m t ap di Choupit. Men ou konnen m renmen Gongis vibe la. Ok, yeah. Yeah, this nigga has swag. Yeah. Misye gen swag. Misye fè instrument bèl. Yeah, yeah, yeah. Gongis vibe la. M panse misye se youn nan grenn nèg ki ka fè moun afè. Gongis vibe la. Gongis vibe la, misye, yeah. Misye serye. M pa vle voye moute, man. M pa vle fè lis pou nèg pa gen pwoblèm avè m, men m pa vle rantre ladann. Men. Pè gita, kiyès li t ap ye? Hein? Pè gita w la, ki moun ou t ap gen ladann? Pwoblèm. M t ap chache pwoblèm pou m fè l. Bon, m konn sa. M t ap gen anpil pwoblèm. Ou gen Ralph. Bon, kòm se, kòm, ou gen Dener. Kòm se non match nou t ap pale. Kòm se yon match, kòm se non match nou t ap gen ti silè, nou t ap gen nèg ki sou ban. Wè. M t ap gon pè gita, m t ap gon tout lòt nèg ki sou ban. Si gon nèg ki fatige. Ki de moun, ki de moun? Si gon nèg ki fatige, ou konprann? M pa ta bay san Ralph mennen ras. Ok. M pa ta ba l san Ralph mennen ras. Ok. E lòt gita a, kès li t ap ye? Dener, Konde, Pozo, kiyès ankò ki gen la m pa site? Ah, tèt chaje. Makarios. Tande, ban m di w, kijan m pral fè chwazi Dener? Keke. Kijan m pral fè Dani Dener sou Keke, Keke sou Dener, Keke sou Pozo, Pozo sou Lapòt, Lapòt sou. Yo, m t ap mele menn. Mwen menm m pa t ap kapab. E sa spaghetti sale a? E sa spaghetti sale a menm? M pa t ap pran chay sa. Chay sa m pa t ap pran l. Si yo ta ban m, se sèl bagay, wè m janm di m pa janm pran anyen sa m t ap fè l. E basis? Basis. Bagay a, tèt chaje menn. Yo! Zanmi, m gon ti basis la ki rele Abdias. Misye gen 22 zan. Misye rèd. Peye pote. A, ou pa wè misye 24. Anraje. Bon, gade, mete zye w sou misye nan cho a. Mete zye w sou misye pou wè. Fikse, gade misye, gade misye nan cho 24 la pou wè. Ou va wè sa misye pral bay. Ok. Paske mwen m te pou pale de basis, se nan zen m ale oubyen m al chèche Laurent Cicéron. Fini. Gade, bon. Yo, you you la men. Yeah. You zen. You, ou pa janm tande you k ap jwe, ou pa janm wè you k ap jwe. Bon, m dwe nan zen, e m dwe nan zen m ta prale. Eben, you you ye. Zen dwat, you you you. Wè, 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 nèg pral gen moun ki ap fache. Pandan se tan, misye pati, misye p ap jwe. Men, m ta pral chache misye lakay li Connecticut. Kounye a ki de chantè w t ap met devan? M t ap mele, wè, wè jan m t ap mele. Gen moun ki t ap fache avè m. Ki chantè w t ap met devan? Nixon anraje, Nixon an de mo, nèg yo an de mo. Gen pakèt nèg ki an de mo, men. Claudy bass an de mo. Gen pakèt gwo basis, men. Men nan moman sa, nan moman sa ankò, m pral rale yon lòt nèg, yo, men basis vibe la. Ok. Mwen menm, misye, mwen, paske, misye ap jwe avèk yon feeling, misye ap jwe avèk pasyon, avèk amou, misye ap danse, misye ap enjoy, misye rèd, misye ap, yo, misye ap move man, m renmen sa. Ou te gon gongis nan mas konpa lontan menn, ki te trè sanble w tou. Ou konnen misye? Kiyès sa de? On gongis ki te trè sanble w, ti brekè, ti flannè. Paske lontan gong, yo te toujou pran gong pou nèg gwo soulye. Bon, se nèg sa yo ki vin fè gong, vin pa sanble gwo soulye, vin pèse sousi l. Bagay kon. Non, gong son enstriman, gong son, m te gen tchoupi ki nan disip kounya, m te gen, yeah. Tchoupi, yeah. Yeah, Tchoupi. Se misye ki konn jwe avè l. Paske moun yo pa konnen. Moun yo pa konnen gong nan se yon enstriman primòdyal anndan konpa a. Non, men se konpa dirèk la. Se kop kodop, bis kop, kop, kop. Gade, san kop kodop pa gen konpa. Mwen menm se sou li m chante. E sou li m chante. Metronome se sou, se sou, metronome se sou gong nan. Wè, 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 lè m ap chante, wè m toujou konsa se gong. Metronome mwen se sou li, metronome mwen se sou li m fè. Sa vle di, si w pa t chante, w t ap yon gongis? Non. M pa t ap yon gongis. Sa w t ap ye? M t ap yon batè. Ok, ok, ok. Ou renmen Richie vre. Kounye a ban m 2 chantè yo pou n ale. Ban m 2 chantè yo pou n ale. Paske pandan w di Richie a, papa, pandan w di Richie a, gen anpil moun ki t ap mande w kòman w fè kite Almando wi, papa. Non, Almando se yon lòt bagay. Nèg sa yo klase. Lè w ap pale de Richie, ou pa pale de Almando, ou pa pale de Rampono, ou pa pale de Koulout, ou pa pale de nèg sa yo. Arsène Appolon, ou konprann? Paske, kounye a ou gen yon pwoblèm. Paske, lontan, chak batè m ap jwe, yo te gon stil. Se pwoblèm konpa sa. Tout moun ap fè menm bagay. Menm bagay. Nou sot pale de bagay talè. Nou pa t tèlman elabore sou li. Men jodi a, tout djaz ap jwe gen menm son, tout batè ap jwe menm jan, gitaris ap jwe menm jan, tout batè, non. Lontan, nan konpa, chak djaz, batè a gon stil. Ou konprann? Rampono pa jwe menm jan avèk Amano. Amano pa jwe menm jan avèk Edner Couloute. Edner Couloute pa jwe menm jan avèk Almando. Chak nèg yo gon bagay, gon kote, yo gon stil ke yo jwenn yo, men jodi a nou pa gen sa. Yo kale senbal yo, yo kale diferan, yo kale, gon jan yo jwe sou snare a diferan, men jodi a ou pa jwenn sa. Jodi a ou gen sèlman, e pandan se tan, gon pakèt gwo batè la k ap vini la. Men, se pa fòt nèg yo. M gen, tankou batè ki nan Zafèm nan, misye pa yon ti batè menm. Batè Zafèm nan pa yon ti batè menm. Misye pa ti batè menm. Menm ditou. Menm, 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 menm. Son sa mwen ba misye, misye disipline. Sa mwen ba misye, misye gen disiplin. Maestro, ou wè batè Zafèm nan? Misye pa ti batè menm. Gwo bagay. Menm jan ak tout moun. Men, petèt, petèt, yon moman. E paske sa sipè enpòtan vreman. E tankou, aktyèlman la, gen de seri de djaz, si yo pa site non, yo pa konn si yo k ap jwe. Non. Paske se menm, e menm bagay la. Menm bagay la. Ou konprann? Gon etranje ki ale nan yon bal, ki gen plizyè. Li di, li kòmsi, e menm djaz la toujou. Se menm djaz, paske li pa ka konnen kòmsi, li wè se menm òkestrasyon an, se menm depoze konpa, se menm bagay la menm. So, E sa k fè, e sa k fè menm Zafèm, ou wè yo vin a yon son, yo vin a yon stil. E fò yo veye, yo, yo ap vin a yon stil. E m swete ke yo vin a yon lòt stil, yon lòt bagay. E ke jenerasyon sa a miye konprann yo ke Magnum Band. Ke jenerasyon an te mal konprann Magnum Band. E m wè Zafèm se yon Magnum Band. Ou wè sa? Yeah. E se la yo dwe ale. Non, m panse Magnum Man pa t gen Reginald Cangé a. Non, m ap pale w nan son. Nan son, ok, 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 ok. Nan son. Men rezon an se paske, e la ki pral pwoblèm Zafèm nan. Magnum Man te toujou depoze sou yon moun tankou, e, tankou, gade nou pa t di misye talè a, kòm gitaris. Dadou Pasquet. Dadou Pasquet. Magnum Man te toujou depoze sou do Dadou Pasquet. Menm si, kòman te batè a tou, se te yon lòt gwo, gwo, gwo non. Men nan Zafèm, li pa Dener sèlman. Non. Li Reginald tou. Non, li Reginald, li Makarios. Li Makarios. Li Makarios, se de gran player, man. Se de gran player, se ki met ansanm pou yo fè yon bagay, men mwen m panse ke, yo, nèg yo, nèg ap fè yon bagay. Ou pa pè pou Zafèm nan pase menm jan a Dola? Yo gen bèl chantè, yo gen bèl mizisyen. Petèt estrateji yo ka diferan. Yeah. Men e pa menm epòk la, e pa menm epòk la, e pa menm moman tou. Nèg yo, nèg ap eseye konprann sa, men New York se pa yon kote fasil, New York se yon kote trè difisil. Ok. New York se yon kote trè difisil. New York se yon kote mafya menm, mafya menm jan Ayiti. Vagabon yo. Yeah. Ou serye? Si m serye? Yeah. Mafya. Ah, lè m al Etazini, premye kote m konnen New York, mwen se nèg New York m ye, yon city boy m ye, man. E nèg New York m ye. Pa nèg Miami non, yon city boy m ye, man. Men pandan w ap di sa, gon bagay, gon sèl moun mwen fè entèvyou avè l, ki pa pè pale de sa nan biznis lan. Koze maji, nèg ap mare djaz, nèg pral ka ougan, bagay sa yo, gen anpil nèg ki pa janm vle pale de sa. E mwen menm, gon mòd mwen di sa, pa gon djaz k ap mennen la, nan moman ki pou di kòmsi li pa gon, li pa gon regleman? Bon, se pa regleman. Pa gon. Depi tanbou frape l gon mèt. Pa gen djaz ki pa gon mèt. Sa w di a gen sa l vle di. Tout djaz, tout djaz ap jwe yon rit. Tout djaz ap jwe yon rit. Pase, mwen, pidi, pidi, pim, pidi, pidi, pim, men djaz la yon rit kanmenm. Gon djaz se anba, gon djaz se kongo l jwe nèt. Gon djaz se marasa, gon djaz se rasin li jwe. Gon djaz se yanvalou. Ou konprann? Men, ba yo, ba yo pa senp. Sa vle di djaz la gon mèt tèt? Tout djaz gon mèt. Hein? Djaz la gen mèt tèt. Men gen nèg yo ki fè anpil bagay. Gen djaz yo, m konnen gen djaz ki fè anpil bagay. Gen djaz m konnen ki la, gen nèg m konnen ki la, ki fè anpil bagay, ki fè anpil bagay dwòl. M konnen. Gen djaz pou yo sòti, Gen djaz pou sòti fò al fè sakrifis. Ebyen se sa gwo ipokrizi sa m pa renmen an. Se ke nèg yo, nèg yo ap itilize vodou a, men y ap pale l mal an piblik, men y ap fè l an kachèt. Konprann? E gen de se, mwen mwen ba w nan eksperyans pèsonèl. Wi, ou sou do chwal la w ap pale l mal. Mwen mwen ba w eksperyans pèsonèl. Mwen m pran men monte deja nan bagay, m pran bagay konsa. E m konnen ke w al kote w wè kòmsi nèg mare djaz nèg pou djaz ou pa pase, chak lè pou djaz ou al jwe lapli tonbe, yon bagay kòmsi, kòmsi w se yon bèl chantè nèg la pè pou vin ba l konpetisyon epi nèg yo nèg yo mete w chita yon kote. Non men, mwen, m te Miami yon lè men, m te Miami yon lè men, ou te wè dwèt mwen yon lè men, m te Miami, m pa konn si w te wè bagay sa yon lè. Nan Club Kez men, pandan m ap antre yon nèg nan Club Kez epi m ba w lanmen epi yon nèg, yon nèg, men misye pa t yon misye, yon nèg dizay alepòk, e se te dizay alepòk. Alepòk Miami men. So se Bondye ki sove m. Avan tout bagay, avan se Bondye. Men kounya, nou la pa gen tenten konsa. Hein? Kounya pa gen tenten konsa. Non, li pa janm, li pa janm, pa janm gen tenten an menm non. Sinon, m tap daye monchè, si te gen tenten, m te mouri deja monchè, ou fou. Mèsi Gracia men m te kontan ti pale a. E jan m di l lan se plis de patnè. E misye genlè gon apèl. E Gracia genlè gon apèl. So, jan m tap di talè a, gen anpil nan nou ki pa konn sa. E lè yon moun wè yon zanmi gon djaz, se pa yon bagay ki fasil, se pa yon bagay ki senp. So, Gracia ki te avèk nou, e chak grenn moun ki te la a yo, yon gwo mèsi, e tout 900 e avèk 1000 moun ki ta pral vini, yon gwo mèsi. E nou pale anpil e sou koze, e anpil koze jodi a mwen menm avèk Gracia, e nou pale de, nou sòfe sou plizyè sijè. So, randevou a, se pral, e nou n ap salye Bentley Fortune, ki se sponsor ofisyèl show sa a, e n ap salye Studio Almighty, e Pikan Rock Fam, e m di sa, ou pa janm vle vin nan show a ba nou mawon an, Cassandra kòman w ye, Jeff, Studio Almighty ki gen album li ki sòti nou ka al tcheke l tou, Tidò Samy, e tout moun nèt, randevou a se le 24, e kote nou pral genyen e yon bèl spektak mass konpa, e gras a li menm li pral fete pratikman 25 ans de karyè li. Anpil lanmou, anpil respè pou nou tout ki t ap gade show a, ebyen randevou a pa lòt ke vandredi pwochen avèk yon lòt atis ankò. M ta renmen gen yon atis fanm e m pa konn kiyès l ap ye. So, vandredi pwochen, n ap la pou yon lòt ti bat bouch ankò. Non pa m se Gandhi Dorson ou ankò Gandhi le Métronome. Babay tout moun, a la pwochèn.